Bon mesye, ki tenten, ki tenten, ki tenten misye ap fè m la menm? Ki tenten? Misye pran fè m met yon de seri de rad nan valiz pou li, i o l ap vin dèyè yo, vin fè m kanpe nan yon raje menn. Misye pa janm vin kote m menn. Bon ki, mesye, men malpwòpte sa di chache vye telefòn sa di. Lè fini e pa bay m ap kenbe nan men m tou non. Ti jèn ti gason m ye, e pa bay m ap kenbe nan men m vre non menn. Gade. Yon vye ti ZTE ansyen, ansyen. Ansyen menn. Sa w gen la? Sa m gen, ou wè m ap kriye zanmi? Non, m wè w ap plenyen. Kisa vin di sa m gen? Èske ou wè m ap kriye? Non. Mwen m prèske pa nan griyen dan avè w wi frè. Poukisa? M prèske pa nan pouki, ou pa konn poukisa? M prèske pa nan griyen dan avè w wi zanmi. M ap met afè m la, w ap plede pran epi w ap vin di poukisa. E pa mwen k pran l non. E pa ou k pran l? Kòb la, e pa ou k te pran kòb la? Non. Kòman e pa? Yè swa pandan m al pipi a mwen ap pran l. Misye ap fè m ri mesye. Yè swa pandan, fout, fout ou la, yè swa lò. Gad istwa piti avè m mesye. Ey, vwazen, ou pa ka ap kouri konsa men e bò lakay ou m rete w ap kouri konsa zanmi. On nèg pandan m ap goumen avè l la. Kounye a, misye kouvè tèt an m l ale. Lè l lakay avè l, kounye a mwen m al chache, m al chache.